Ti Rene ale, li kite kòb ayewopò Okap la, yo pran l. Ti Rene ale. Pa kont, ayewopò pa fèt. Li pa fèt. Ou ka pa satisfè. Non, li pa fèt. Ou ka pa satisfè. Tande, tande, tande. Men gen liy entènasyonal k ap desann ladan la. Ban m pale avè w, ban m pale avè w. Se menm pis la yo fè yon ti amelyore. 50 milyon dola, Leta ayisyen ba l 20 milyon e nou prete 50 milyon, 30 milyon nan men Venezyela. Nan kòb fon Petro Karibe an. 20 milyon. Nan kès Leta. Nan kès Leta. Trezò piblik. Trezò piblik. 50 milyon. 50 milyon. Kounye a, Ti Rene gentan. Pa prezidan. Pa prezidan. Kòb sa rete. Paske Ti Rene kite 1 milya 900 milyon dola ameriken nan trezò a, nan kòb fon Petro Karibe an. Ana Kasis ki se bon zanmi Ti Rene, Ana Kasis soti pou l pran Preval nan kòlèt. M ta swete w envite Ana Kasis ba w istwa sa a. Paske Ana Kasis di Ti Rene, pa kite lajan an. Depi w kite lajan nèg yo ap manje. Ti Rene di, sanble l wè Mateli gen volonte. Se nan sa nou pran la wi. 50 milyon an. Konbyen lajan ou di fon Petro Karibe a? 1 milya konbyen? 1 milyon, 1 milya 900 milyon. Ke Ti Rene te kite. 1 milya 900 milyon. Ok. Petro Karibe. Petro Karibe. Sa vle di pa gen 3 milya k boule nan Petro Karibe. Non. Kòb Ti Rene te kite wi nan kòb lan. Pou lè w adisyonèl avèk sa k pase sou Mateli, se li k ba w 3 milya 500 milyon an. Fò moun yo 800 milyon. Wi. Sa, fò moun yo konprann pwogram nan byen. E m pral pale de pwogram nan la. Kisa k pase? Ayewopò a pa fèt, yo fè yon ti jou pa ban nou. Lè lapli tonbe ou konnen sa, avyon pa ka desann ladan l. Wout Gonayiv pou rive Kap Ayisyen an, yo pa fè otowout ki depase nan mitan mòn nan, yo se reyabilite y ap reyabilite menm wout koulèv lan, m kwè ou konnen sa. Wèch lan, li te nan bidjè lan, lajan disponib yo pa fè l, yo pa fè santral Jan Jak Desalin, ayewopò Pòdepè an, yo pran kòb lan yo voye l Lilavach, bagay ke m konnen ou te okouran de sa, paske m konn ap pale yo. Answit kisa ankò? Wout Ench lan jiskaprezan gade nan ki eta l ye, kouran pa janm rive Dondon, sa vle di nou menm.